Moun yo, men moun yo, nou retounen ankò avèk moun yo, men yo avèk menm konparezon ke nou renmen yo. Jounen jodi a nou pral fè yon konparezon byen diferan antre Jenny Queen avèk Fednaelle. Jan tout moun yo renmen, lè yo renmen pale de 2 medam sa yo, lè w ap pale de yo, yo toujou ap fè pale anpil. Men jounen jodi a konparezon nou pral fè a, l ap diferan. Nou pral mande nan 2 medam sa yo, kiyès nan yo ki t ap mennen anvan sou rezo a? Kiyès nan medam sa yo ki te pran fil anvan, ki te pran devan anvan, kiyès ki te revolye anvan, kiyès ki te devlope anvan sou rezo a? Ebyen, mwen m pa konn kiyès. Nou menm nou pral di ki moun. E, yon sèl pawòl la, moun nou di ki t ap, bon, ki te pran fòs anvan an, ki t ap mennen avan an, ebyen moun sa a pi entelijant. Ha, jodi a bagay la pral fè diskisyon, anpil pale anpil pral fèt, m gentan konn sa. Anpil pale anpil pral fèt, gen moun ki pral di non se Jenny Queen ki te pran fòs li anvan, se Jenny Queen ki pi entelijan, sesi sela, se Fednaelle, m pa menm bezwen konnen. M pa bezwen konnen, fanatik yo pral di nou kiyès moun li ye. E moun lan, yo plis di a, ki te revolye anvan sou rezo a, ebyen se moun sa a ki pi entelijant. Yo pral di nan Jenny Queen m pa bezwen konn kiyès. Isi a m pa nan pale anpil, m pa nan fè politik, se pa kenn politik. Lè w wè yon verite, ou tou di l. Ou konn yon verite de yon bagay, ou tou di l. Sa pa gen manti ladan. E egri se pou nou kite, Ayisyen yon bèt ki egri anpil. Lè l wè yon verite, menm si l te konnen l, an mwen menm se fanatik entèl, m pa pral demegri entèl, m pa pral sesi, m pa pral sela, pa gen sa pyès. Si te de Jenny Queen ki dèyè, mete l dèyè. Si te Fednaelle ki te devan, mete l devan. Bay tout moun sa yo merite a, dakò? Mezanmi fanatik yo, men nou, nou retounen n ap di yo pataje, abòne, epi rete branche, n ap toujou la avèk bon konparezon sa yo, avèk bèl medam yo. E n ap wè nan abiman medam yo la, se pa jwèt non la. Pa gen jwèt non la, se bagay serye wi la. Gade pou nou wè, gade pou nou wè. Bon, menm abiman y ap pale. Menm abiman yo ap pale pou medam yo. Ou wè nou pa nan pale anpil. Menm abiman yo ap pale pou medam yo, nou pa nan pale anpil. Ebyen n ale, n ap retounen. N ap retounen.